Mezanmi, prezidan Jovenel Moïse pa sispann fè gwo deklarasyon. Diskou sa prezidan Jovenel Moïse sot bay la, anbyen tranble opozisyon an, tranble tout pati politik anbyen ki kanpe anfas prezidan yo menm k ap mande pou prezidan li menm pou l ale, pou l remèt pouvwa 7 fevriye 2021 an, tout moun ki kanpe anfas gouvènman, anbyen diskou sa frape yo tout paske li menm li chita sou dosye 7 fevriye 2021 an kote nèg yo menm yo di yo ap batay, yo sèmante yo menm yo ap kraze brize epi yo jete l, anbyen se sou sa li menm li chita, anbyen li tou fè konnen tou, anbyen depi nèg yo pa fè respè, depi nèg yo bat kò yo, anbyen genyen ki pral pran kòd epi tou pwofite jere kesyon kidnapin nan, anbyen li fè konnen ke dosye kidnapin sa, anbyen pwoblèm ensekirite sa, prezidan li manyen yo, anbyen li fè konnen ke dosye kidnapin sa, anbyen li gen marenn, li gen parenn, anbyen li menm l ap mache pran marenn a parenn nan, piga lè ke li menm li pran yo pou moun ap vin di ke se pèsekisyon politik, pou moun ap vin tire pye, paske li menm li fè konnen ke, anbyen nèg sa yo se konsa yo toujou ye. Donk prezidan li menm li prèske chita diskou li a se sou do opozisyon an, se sou do tout nèg ki kanpe anfas li, paske diskou sa a prèske se avè yo li menm li adrese yo. Donk li tou fè konnen ke afè kesyon 7 fevriye 2021, nèg yo mèt deja retire sa nan tèt yo, paske si se yon rèv nèg yo ap fè, anbyen yo mèt deja reveye, paske li menm li pa gen wonn pòt l ap fè, anbyen li menm li fè konnen ke se 7 fevriye 2022 li prale, se pèp la ki te ba li manda, anbyen li menm lè l ap remèt manda, anbyen l ap bay pèp la manda, anbyen se pa yon ti gwoup moun li pral bay li, se pa yon kategori de moun li pral bay li, anbyen li tou fè konnen ke nèg yo menm se kòve yo ap fè, se kraze brize pou granmesi, anbyen li pral mete lòd nan dezòd paske li menm li kòmanse pale avèk tout otorite konsène yo pou wè kòman yo kapab jere kesyon ensekirite a, jere kesyon kidnapin nan, enben l ap pase pran tout moun. Donk nou menm nou ta swete ke bagay sa li menm li kapab rezoud, sitou avèk kesyon kidnapin nan, kote gang, kote nèg ak zam ap fè lapli e lebotan. Enben tout moun te deja wè sa, malgre genyen anpil moun nan opozisyon an ki fè konnen dosye kidnapin nan se bò gouvènman li ye, e gen moun bò gouvènman tou ki fè konnen se bò opozisyon an li ye, men daprè jan prezidan li menm li pale a, enben kesyon kidnapin nan se bò opozisyon an li ye. Donk nou menm nou pral lèse w tande yon kout rezime avèk prezidan nan diskou li a, kote li menm li t ap fè gwo deklarasyon sa, kote li t ap, bon pou n pa di presyon, enben kote li te voye yon pinga bay nèg opozisyon yo, enben yon pinga bay tout moun ki kanpe anfas li a pou wè kòman li menm yo kapab jere kesyon 7 fevriye 2021 sa, enben pou yo sispann kraze brize, pou yo sispann detwi enben sa ki fin konstwi deja. Donk mezanmi bagay la pral vrèman konplike si ke nèg yo yo kontinye avèk kesyon manifestasyon, yo kontinye avèk kraze brize a oubyen yo kontinye avèk kesyon kidnapin nan. Donk nou menm nou pral lèse w tande yon kout rezime avè m. Epi tou, pou lè manman penba a rive, m pale de eleksyon yo k ap rive an septanm, pa gen benyen kache lonbrit. Pou moun sa yo ka al vote moun yo vle pou dirije yo. Pèsonn. Pa gen pèsonn, mwen di l, k ap kapab pran pèp sa a, pou pran l, pou mennen l nan ti paskout ankò. Bon, ban m di w, ti paskout la, se mwen k sou pouvwa, se mwen k pou ta fè l. M pa, ti paskout la, sa k on grenn moun m ap fè l, pèp ayisyen. On grenn paskout ki gen, pa gen de paskout. Yon sèl. M ap fè pas la bay pèp la, paske mwen menm, se mwen menm pèp la te fè pas la ba li ki fè m chita la a pou 5 an. Sa vle di otomatikman m fin fè 5 an pa m nan, se yo menm papa towo gwonde a, pèp ayisyen an, ki pou konnen li menm kounye a pou l vin di, men moun mwen vle pou m bay pas la pou lòt 5 an k ap vini. Pèsonn ankò. Mesye dam, resezi nou. Si nou nan dòmi, reveye nou. Se pa, m di nou sa, farin nan pa vin nan menm sak la. Pa gen bagay pou nèg konprann kòmsi w ap vin la, yon fanm konprann w ap vin la pou vin chita kote nou wè m chita la, epi se paske entèl di se nou k pou chita la. Yon grenn entèl ki genyen, pèp ayisyen an, 12 milyon moun k ap viv isit, 4 milyon k ap viv nan dyaspora. Sa vle di, n ap pale de adilt yo, anviwon 7 milyon moun ayisyen, dizon 8 milyon si gen nan dyaspora a tou nou mete yo ansanm, k ap viv, ki adilt anndan peyi a. Se yo k ap gen mo yo pou yo di. Se pa pou mwen. Se p ap janm ou menm. M di nou sa ankò, sa fini. Pa gen pèsonn k ap pèmèt ke sa fèt ankò nan peyi a. Pou yon gwoup kanpe pou yo di se yo k ayisyen, lòt moun yo pa ayisyen yo menm. Li fini nèt. M kwè ke nou konprann. Nou konprann byen ke jodi a, mwen pare, jan m toujou di l, pou nou fè yon wout, yon wout pèp ayisyen ki pral long anpil, paske wout devlopman, wout chanjman pa yon wout ki fasil. Se sa k fè m di nou pèp la, reveye nou, se sa k fè nou wè m vini avèk elektrisite pou ouvè zye nou, pou moun pa janm bouche zye nou ankò. Reveye nou. Reveye nou pou n konn kote n soti, ki bò nou ye jodi a, E ki bò nou vle ale? Twòp blòf anndan peyi a. Twòp manti. Twou manti pa fon. On nèg ki vle vin dirije Ayiti, fè kanpay ou. On fanm ki vle vin dirije Ayiti, fè kanpay ou. Mwen premyèman di frè m ak sè m k ap viv nan peyi Dayiti yo e sa k ap viv nan dyaspora yo, ke sa k ap pase nan zafè kidnaping nan peyi a, fò yo pa janm bliye sa ke m se premye konsène. Men sa m toujou vle di yo. A chak moman peyi a rive nan yon faz, e sesi nan anpil lòt kote sou latè, ou rive nan yon kafou kote gen de gwo chanjman k ap fèt anndan sosyete yo, gen gwo mitasyon k ap fèt, toujou gen gwo rezistans ki soti de kote de moun ke jan sa te ye a, se sa yo rele statu quo a, se konsa ke l bon pou yo, ki toujou gen gwo rezistans. E rezistans sa yo vini sou tout fòm. Pa egzanp, nan ka pa nou, rezistans yo vini sou fòm peyi lòk, yo vini sou fòm kraze brize, sou fòm boule, sou fòm entimidasyon, sou fòm vyolans vèbal, e yo vini sou fòm kidnaping tou. Se pou sa jodi a m kwè ke zafè kidnaping sa a, jan m toujou di l e jan m ap mande otorite k konsène yo, m vle pale de premye minis, minis jistis, minis enteryè, sekretè deta sekirite piblik, lapolis m wè k ap fè yon travay kòrèk. Lapolis mwen wè ki prezan tout kote pou pwoteje lavi moun, pou pwoteje byen moun. Dayè se wòl polis la sa, se pou sa ke pèp la peye l. E m pwofite okazyon an pou m felisite yo pou gwo travay sa mwen wè k ap fèt la la. Men m ap di nan zafè kidnaping nan, kidnaping nan pa vini menm jan tankou se yon papa toudenkou. Sa vle di kidnaping sa. M vle di nou sa jodi an, pèp ayisyen an. Se yon kidnaping ki gen parenn, li gen marenn. E mwen menm mwen ban nou garanti ke parenn kidnaping sa ak marenn li, n ap jwenn yo. E lè parenn jwenn ak marenn jwenn, m ta swete pou pèsonn pa di ke se pèsekisyon politik. Pou pèsonn pa di se abi de pouvwa. E ni tou, m toujou di l, lajistis peyi Dayiti, fò li menm, li pa la pou fè pèsonn abi. Sa vle di pou sèlman petèt ou tande yon rimè epi ou aji san ou menm ou pa gen de fè. Men se pou sa ke nou ap goumen pou n ekipe tout sistèm ransèyman ak entèlijans peyi a de bon teknoloji ki pèmèt nou kapab rive met men nan kòlèt otè entèlèktyèl e moun fizik k ap fè kidnaping sa yo. Mezanmi se jan nou tande l la, anbyen kesyon 7 fevriye 2021 an, anbyen se yon rèv li ye, anbyen li fè konnen se yon rèv nèg yo konnen, anbyen li tou di nèg yo, anbyen al fè kanpay yo, anbyen mete bòt nan pye yo, al fè kanpay yo pou nan eleksyon an, anbyen pou yo pa panse yo menm y ap vin pran daso sou moun, oubyen tou pou y ap vin fè ti pas kout, anbyen li menm li fè konnen ti pas kout li a, anbyen se a pèp la l ap fè l, anbyen se pèp la ki pral chwazi moun li epi pou l di kiyès pou l bay li paske li menm se pèp la ki te ba l manda, anbyen se pa t daso l te pran, se nan eleksyon l t ale, se kanpay li te fè, se fè l te fè pèp la kwè nan li, anbyen li menm li di li pwofite anbyen pou ti rès tan l rete a pou l satisfè pèp la, pou l mete manje nan asyèt pèp la, pou l bay pèp la tout sa li menm li te pwomèt. Donk nou menm nou pa konnen èske l ap bay li vre, men sèlman nou konnen prezidan pa rete tan ankò, e daprè opozisyon yo, anbyen daprè nèg ki kanpe anfas gouvènman, daprè sektè demokratik e popilè a, anbyen yo fè konnen prezidan ta dwe ale 7 fevriye 2021 sa la, anviwon 6 jou sèlman ki rete, donk èske mesye a li menm li pral ale, men fason nou wè prezidan pale la, bon mezanmi, menm lè se ta yon boul dezè moun sa yo ta rantre nan palè a pou yo wè kòman yo ta ka retire prezidan, mwen gen enpresyon moun sa yo pap ka retire prezidan, nèg opozisyon pap ka retire prezidan, e si toutfwa nèg yo bat kò yo, jan prezidan prale a, anbyen, genyen nèg ki pral pran kòd, genyen nèg tou, anbyen ki kapab pa menm tande yo ankò, paske prezidan li menm, li pale pou tout moun, sitou avèk nèg ki kanpe anfas li, sitou avèk nèg k ap chofe kesyon kidnapin nan, paske li fè konnen kidnapin nan pa soti voup li vini konsa, se yon bagay planifye li ye, se yon kidnapin ki gen marenn, ki gen parenn, anbyen li menm li pral mete avèk tout otorite konsène yo, avèk tout DG PNH, avèk premye minis, avèk tout lòt minis jistis pou wè kòman yo kapab pran marenn ak parenn kidnapin sa, paske li fè konnen se yon kidnapin nèg yo ap itilize, se yon estrateji nèg yo ap itilize pou wè kòman yo kapab voye l ale pou fè pèp la leve kont li. Donk li di ke li menm li pral mete lòd nan dezòd. Donk nou pa konnen paske nou remake nou wè. Kesyon kidnapin nan, ebyen li bay anpil pwoblèm kote tout moun ap rele anmwe avèk kesyon nèg ak zam, kesyon gang ki vin pran peyi a, tout moun ap rele anmwe. Donk si ki prezidan li menm li ta mete yon fren nan bagay sa, donk nou menm nou t ap bat bravo pou sa paske afè kesyon ensekirite a, enben bay anpil pwoblèm, fè malere malerèz pa ka evakye avèk okipasyon yo, moun prèske pa ka fè anyen nan peyi a tèlman nèg ak zam fin pran peyi a, tout 4 kwen peyi a se bandi, se gang, enben li menm li voye yon mesaj bay tout otorite konsène yo, moun ki an pwovens yo, enben pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo wè kòman yo kapab jere kesyon ensekirite a, pou yo wè kòman yo kapab mete lòd nan dezòd nan blòk kote yo ye a, pou yo jere blòk yo, pou yo mete lapè, pou wè si popilasyon kapab rale yon souf. Men nou konnen se pwomès li, e se pwomès otorite sa yo menm yo toujou fè, se blòf yo, yo toujou bay. Donk nou ta swete ke sa prezidan an di a, li menm li pral aplike l vre pou wè kòman yo kapab jere kesyon ensekirite a, pou wè kòman yo kapab jere kesyon nèg ak zam ki fin pran peyi a, e si toutfwa yo ta mete moun ki kanpe dèyè nèg ak zam sa yo, nèg a palto ki kanpe dèyè nèg ak zam sa yo, si toutfwa e ta nan opozisyon an yo ta ye vre, anben si ta mete yo anba kòd, oubyen tou si e ta nan pouvwa nèg yo ye vre, anben li ta mete yo anba kòd, donk nou t ap bat bravo pou sa, nou t ap kontan, men nou konnen kijan peyi a ye, se yon peyi tèt chaje, prèske. Nèg ki ta swadizan di yo menm ki ta sipoze la pou retire pèp la nan pwoblèm, anben se yo menm k ap mete pèp la nan pwoblèm. Nou ta swete ke se pa nan tenten y ap pase pèp la, paske nou remake se sa sèlman nèg yo fè, misyon yo se misyon pou yo kraze peyi a plis ke jan li ye a, se misyon pou yo foure peyi a plis nan tou ke jan li ye a, yo pa gen misyon pou yo ta retire peyi a nan sa li ye, paske nou remake se depi lontan nèg yo se pwomès y ap mache fè moun, apre sa anyen k serye. Donk nou menm n ap ret tann pou nou wè reyaksyon nèg opozisyon yo, nèg sektè demokratik e popilè yo, tout pati politik ki kanpe anfas gouvènman, paske nou remake prezidan li menm diskou sa l fè a, enben li adrese l avèk nèg ki kanpe anfas li yo dirèk. Donk nou n ap ret tann repons yo, n ap ret tann ki reyaksyon lòt nèg yo pral fè, èske yo menm yo pral reponn prezidan oubyen tou èske y ap kontinye avèk menm lanse manifestasyon tout lasent jounen jis pou yo jete prezidan 7 fevriye 2021 an vre, paske nou konnen anviwon 6 jou ki rete la, èske y ap kenbe 6 jou sa a tòf e pou yo kraze brize, paske li menm li fè konnen depi nèg yo ap bat kò yo, enben genyen ki pral chèche yon kote li mete yo, donk nou pa konnen si se nan prizon l ap mete yo oubyen si se touye l ap touye yo, men sèlman li menm li voye yon pinga bay nèg yo pou nèg yo chèche yon bagay pou yo fè, oubyen tou si se pouvwa yo bezwen, se nan eleksyon moun pran pouvwa, enben yo mèt deja al fè kanpay, paske p ap gen ti pas kout, p ap gen magouj nan eleksyon sa. Donk se sa w fè, se li w ap wè, enben si w pa al fè pèp la kwè nan ou, si w pa al moute nan mòn, al mete bòt nan pye w pou fè kanpay, enben ou menm ou deja fè 1% nan eleksyon sa, ou deja fè 0.50% nan eleksyon sa, paske li menm sa pa regade l, enben se moun pèp la chwazi a, se li l ap bay pouvwa, li pa nan magouj. Donk nou pa konnen èske sa prezidan di a, èske se vre, paske nou konnen pèp ayisyen, dirijan sa yo, enben se yon ekip blofè yo ye, se yon ekip vòlè yo ye, ekip gang yo ye, donk yo pa gen vizyon vre pou yo ta retire peyi a nan sa li ye a, donk tout vizyon nèg sa yo se ta pou piye peyi a e remete peyi a nan plis pwoblèm, mete malere nan plis pwoblèm ke jan li ye. Donk nou menm se tout sa nou te pote pou ou, se deklarasyon prezidan Jovenel Moïse nou pote pou ou e kote li menm li lanse yon mesaj bay klè bay opozisyon an, bay sektè demokratik, bay tout moun ki kanpe anfas li a, anben pou l voye yon pinga ba yo, nèg k ap kraze brize yo, epi nèg ki panse yo menm 7 fevriye 2021 li prale a, anben si se nan rèv yo ye, anben yo mèt deja reve yo paske li menm li p ap fè wonn pòt. Epi l tou voye yon pinga bay tout nèg ki kanpe dèyè kidnapin nan tou, anben l ap mache pran yo. Donk enben yo mèt deja fè atansyon paske li menm li pral mache pran. Donk se tout sa nou te pote pou ou, sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou. Pale avè n nan kòmantè, ou menm ki gen yon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a nan pwochèn ribrik nou menm. N ap pale sou sa pou ou deja, nou di w mèsi paske w chwazi te tande nou.